What's up guys, what's happening? It's your boy Designski one more time. Aprè midi a, mwen vrèman kontan ansanm avèk nou, men sèt fwa si, se pou m kapab prezante nou kijan pou nou enskri sou platfòm CQR la. Dezyèmman, kijan pou nou valide kont nou aprè nou fin fè enskripsyon an. Twazyèmman, kijan pou nou rekeyi, ebyen jisteman, 4 USDT ki se yon monè elektwonik, ann ta di monè prensipal ke sit la itilize a, ki li menm ekivalan a 4 dola ameriken ki se yon bonis ke sit la dispoze pou chak nouvo patisipan. E katriyèmman, kijan pou nou akonpli 10 tach yo. Donk mwen pral fè yon ti training ansanm avèk nou. Ann ta di pito yon ti seyans dantrenman, ok, au cours duquel nou pral aprann kijan pou nou egzekite 10 premye tach ke na va gen pou nou egzekite sou platfòm CQR la. N'oubliez pas surtout que sou platfòm CQR la, ou pral gen kòm aktivite prensipal chak jou pou egzekite anviwon 10 tach. Men 10 tach sa yo, fòk mwen montre nou kijan pou nou kapab egzekite yo. Donk se sa nou pral wè an katriyèm pozisyon. An katriyèm pozisyon, mwen pral aprann nou kijan pou nou egzekite 10 tach nou yo. M panse se ekstrèmeman enpòtan, paske aprè nou fin gade videyo sa, nou pral genyen pou nou lanse operasyon sa yo chak jou. Donk se aktivite prensipal nou sa pral ye. Donk li enpòtan pou nou konnen l byen, li enpòtan pou nou konprann li byen, e li enpòtan tou pou nou fè l byen. Donk objektif mwen, se asiste nou nan biznis lan. Asiste nou nan seyans denskripsyon, nan pwosesis denskripsyon an. Ok? Asiste nou o moman de validasyon, asiste nou o moman ke nou pral gen pou nou fè envestisman, asiste nou lè nou pral gen pou nou fè retrè, lè nou pral gen pou nou fè depo sou platfòm CQR la. Men mwen ale ankò pli lwen, paske se pa sèlman sa ki objektif mwen. Ok? Mwen gen lòt objektif toujou, tèl ke pwodui de kontni videyo pedagojik jisteman ki gen objektif, ebyen, pou enfliyanse nou pozitivman, ok, pou nou kapab fè biznis lan konfyans. Mwen la pou mwen asire nou ke biznis la li bon, li rantab, li fyab. Ok? Paske gen anpil dout deyò a apwopo de e-commerce, apwopo de biznis sou entènèt. Anpil dout, anpil kritik, ok? Anpil mank de konfyans. Donk, erezman nou rankontre ansanm avè m ki la pou pwodui videyo, jisteman chak jou, pou kapab ede nou konprann kisa biznis sou entènèt ye an reyalite, pli patikilyèman platfòm CQR la. Ok? M pa vle moun panse biznis sou entènèt vle di pèt. M pa vle pou moun panse ke biznis sou entènèt se bagay difisil. Ok? Mwen la pou mwen amne nou a la konpreyansyon. Paske nou se nouvèl jenerasyon, mwen la pou m amne nou a la konpreyansyon, mwen la pou m apwofondi ansanm avè nou, pou m byen detaye, ok? Epi pou m ateri avèk politik sa. Paske sa se yon nouvo politik. Ok? Donk rete chita lakay ou travay apati de yon tablèt, yon telefòn, yon laptop, san ke w pa deside al travay nan yon konpani, swa nan yon antrepriz, sa se yon trè gran politik e se yon politik ki frajil. Men m deside mete men m ladan l pou m ede chak jèn ki nan yon pwoblèm de chomaj, chak jèn ki retwouve l nan yon difikilte kèlkonk pou yo kapab sòti. Sitou jèn ki nan difikilte ekonomik yo. Ok? Donk mwen se yon volontè ki mete tout kouraj mwen, tout pasyans mwen, tout volonte m, ok? Jisteman pou m kapab fè travay la. Ok? M pa rete kwè gen anpil moun ki deside fè l menm jan avè m. Paske sa m ap fè a mwen pa touche pou li. E se sa ki vin fè ke ou gen rezon pou like, ou gen rezon pou abòne w ansanm avèk chanèl la. Ok? Paske se meyè mwayen ou kapab sipòte m pou travay ke m ap fè a. Ou menm ki poko abòne, ou kapab fè sa kounya la menm pandan w ap klike sou ti klòch notifikasyon ki retwouve l anba videyo a e pandan w ap mete l sou tout. Ok? Donk, pa ezite kite yon kòmantè pou mwen, dans le cas où nou ta gen des questions, des suggestions, des objections, et dans le cas où tou nou ta deside pataje avi nou oubyen pwendvi nou ansanm avèk mwen. Nou pral kòmanse kounya la menm. Let's go! Byenvini sou chanèl Curtis Designski an, ou menm ki nouvo sou chèn nan ki poko abòne, ou gen pou devwa abòne kounya la menm. N ap raple w ke Curtis Designski se non datis mwen, vrè non mwen se Mate Dilensky. Jodi a la m pral montre nou kijan pou n kapab enskri sou sit CQR la ki li menm se yon bagay ki ekstrèmeman fasil. Ann ale byen rapidman, rale telefòn Android ou osinon iPhone ou kounya la menm, Tape www.cqrcqr.com. Otomatikman ou fin tape CQR, cqr.com, rapid vit, men kisa k ap afiche. Se paj sa ke n ap gade anlè a la. Si w enskri deja, ok, w ap klike sou konekte. Men pou nou menm ki poko enskri, l ap afiche l konsa. An nou fè yon ti zoome l pou nou wè. Wè la, yo pral ba nou kote pou nou antre nimewo telefòn nou, kote pou nou antre email nou, epi lè fini pou nou chwazi yon modpas, apre sa pou nou konfime modpas sa. Konsèy mwen pou nou, se chwazi yon modpas ki ekstrèmeman fasil, yon modpas ke nou abitye itilize, swadizan pou kont Facebook nou oubyen kont Instagram nou. Piga nou chwazi ankenn modpas difisil, ankenn modpas ke nou pral bliye pi devan. Anba nèt, n ap wè kote ki make code d'invitation an. Code d'invitation an, se la nou pral mete lien de parrainage mwen an. Pou moun ki fenk ap enskri yo, depi w ajoute code de parrainage mwen kote nou wè ki make code d'invitation an, rapid vit n ap resevwa yon bonus de 4 dola ameriken. Byen fasil e sesi ma va gen pou mwen oryante nou toutolon de videyo sa a pou nou kapab konnen ki fason pou nou itilize pou nou kapab rekeyi 4 dola ameriken sa yo. Pa bliye tou m ap kite lyen de parenaj mwen an nan deskripsyon videyo a pou nou, yon fason pou nou kapab enskri san pwoblèm epi rekeyi 4 dola ameriken yo san pwoblèm. M ap kite lyen denvitasyon an tou nan deskripsyon videyo a. Se apati de lyen denvitasyon an ke w ap kapab ebyen retwouve oubyen monte sou sit la byen fasil. Pa bliye ke mwen la pou mwen asiste w. Nou se yon staff k ap travay seryezman, nou se yon kominote denome Artistic Paradise ki genyen plizyè objektif, men youn nan objektif nou se ede w ebyen jisteman pou kapab envesti sou sit la. N ap ede w fè sa an tout sekirite, nan tout entegralite. Aktyèlman, nou okouran de yon grand majorite de pèsòn ki yo menm bezwen envesti sur platfòm CQR la. Men malerezman pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo pa rive fè sa. Gen nan yo ki epwouve pwoblèm teknik, e kèlkepa pli lwen, gen yon lòt minorite ki yo menm ap konfwonte avèk yon pwoblèm ekonomik. Si w fè pati de grand majorite moun sa yo ki ta renmen envesti sou CQR men ki malerezman pa pwoblèm ekonomik ou pa ka fè sa, nou la pou nou ede w. W ap sèlman di nou ki plan VIP ke w bezwen aktive e nou menm n ap dispoze yon fon jisteman pou nou kapab sipòte w, pou nou kapab kore w. Nou gen dwa pa ka mete tout kòb la pou ou, men nou sur e sèten, depi w deja gen sa k pi enpòtan an ki se la volonté d'agir et de passer à l'action ansanm avèk le focus, nou menm nou la pou nou fè dezyèm pa pou ou ki se, ann di pito mwatye nan kòb w ava genyen pou w aktive plan VIP ke ou menm ou chwazi a. Bon, m panse ke nou ase pale, maintenant revenons à nos moutons. Pa bliye ke nou t ap pale de enskripsyon. Premyèman, mwen te ba nou sit la, ki li menm se www.cqrcqr.com. Nou sot wè ansanm kijan platfòm CQR la li menm l ap prezante otomatikman ou fin klike sou li sur Google. Mentnan kisa nou te wè ankò? Nou te wè ebyen tout detay ke n ap bezwen an tèm denfòmasyon pou nou kapab reyalize enskripsyon an. Nou te wè premyèman n ap bezwen yon nimewo de telefòn ki fyab, n ap bezwen yon email address ki fyab, n ap bezwen yon modpas ki fyab pou nou konfime modpas sa e pa la swit nou te wè tou ke n ap bezwen yon kòd denvitasyon e ke m te di nou trè byen ke m ap kite kòd denvitasyon m nan nan deskripsyon videyo a pou nou. Mentnan kisa nou pral wè? Nou pral wè aprè nou fin fè enskripsyon an, lè nou fin antre premyèman nimewo de telefòn nan, lè nou fin antre email address nou, chwazi modpas nou epi nou antre kòd denvitasyon m nan, otreman di kòd de parenaj mwen an. Mentnan nou pral wè ansanm ki entèfas ki pral afiche. An nou wè sa trè rapidman. Let's go! Ok let's go guys, byen avan nou montre w ki entèfas k ap prezante lè w fin fè premye enskripsyon an, an nou gade byen, ann fon ti retounen ankò pou nou kapab wè kijan ebyen paj denskripsyon an li menm li fèt. Sa se lè w fin klike CQR, cqr.com, donk se sa ki ap parèt. Ok, sa se kote, sa se kazye pou kapab ensere enfòmasyon nesesè yo. Lè nou fin ensere enfòmasyon nesesè yo, nou pral wè yon dezyèm entèfas k ap afiche. M byen kwè se jan n ap gade l la, l ap prezante, ok. Donk se la nou pral antre enfòmasyon ke nou te deja antre nan kreyasyon de kont lan. Wè la, ou pral antre enfòmasyon ke w te deja wè la, men ki entèfas ki afiche pa la swit. Donk lè w fin enskri, epi ou re-antre, ok, ou al konekte w apati de enfòmasyon ke w sot enskri yo, se entèfas sa ke w ap gade la, se li menm ki afiche. Epi rapidman, kisa w pral genyen pou fè? Kòm etan done ou se yon debitan sou sit lan, ou se yon debitan sou platfòm lan, ou pral genyen pou w ale nan kazye ki make OKX. Premyèman pou m di nou byen, Nou prale anba, ok? N ap klike sou kote ki make VIP. Pa bliye lè nou rive anba, n ap wè plizyè ikon ki afiche, ok? N ap klike sou VIP. Donk, lè w fin klike sou VIP, w ap klike sou Kraken. Donk, lè w fin klike sou kazye Kraken, ki li menm te an mov, donk se sa nou pral wè ki afiche. Vwala. E depi nou gentan wè yo afiche konsa, n ap genyen pou misyon nou menm pou nou klike sou yo yonn apre lòt. Wè la, m gentan klike sou 2, donk sa fè 3. Ann ale, n ap pati pou 4. Ok, n ap kontinye klike toujou, n ap pati pou 5. Se vrèman enpòtan, fò w klike sou tout, pa bliye ke yo se 10. E eksperyans sa ke m ap fè ansanm avèk nou la, nou kapab konsidere l kòm etan yon egzèsis dantrènman. Paske lè w fenk enskri sou platfòm CQR la, fòk ou fè egzèsis dantrènman sa yon fason pou w kapab konprann. Pa bliye ke aktivite prensipal ou, se pral genyen chak jou pou asiste. Ann ta di pou nou, pou ou kapab lanse operasyon 10 tach sa yo, ou kapab lanse yo. E lè w fin lanse yo, yo pral achte e vann de manyè otomatik. E lè fini pou kapab mete fen avèk operasyon an pou verifye èske kòb la li menm li moute sou dashboard ou. Donk vwala poukwa li vrèman enpòtan e menm nesesè, ann di obligatwa menm, pou konn fè yo ekstrèmeman byen. E se poutèt sa, jodi a mwen chwazi pote videyo sa pou ou. Donk lè tach yo fin egzekite, ok, y ap parèt an gri. Jan nou sot wè a la, y ap afiche an gri, ok. La nou kapab di ke tout tach nou yo fin egzekite. Toutotan nou pa wè yo afiche konsa an gri, nou mèt konnen yo poko fin egzekite. Ok guys, donk jan n ap gade a la, tach yo fin egzekite, se pou rezon sa yo moute an gri. Ok, donk se konsa, si nou pral tcheke sou dashboard nou, talè a nou te wè li a 0 dola ameriken, e la nou kapab wè ke rapidman gentan gen yon montan de 2 dola ameriken ki afiche. M ap redi sa pou nou ankò yon fwa, pwosesis de rekiperasyon de 4 dola ameriken yo, li sibdivize an 2 etap. Premye etap la, se premye jou w fin enskri a, w ap monte sou platfòm lan, ok, ou prale nan VIP, w ap klike sou Kraken, w ap rekipere 2 dola ameriken. Men pwosesis la li menm, kòm etan done ke li sibdivize an 2 etap, le landemen maten ou sipoze reveye w de trè to, ok, w ap reveye w trè bonè nan maten e w ap refè egzakteman menm sa m sot montre nou fè la a pou kapab rekipere lòt 2 dola ameriken yo. Se ekstrèmeman enpòtan paske fòk ou genyen 4 dola ameriken bonis sa a yon fason pou kapab depanse mwens lè w pral genyen pou fè envestisman. Tout moun ki rekeyi, ok, tout moun ki swiv enstriksyon yo egzakteman jan m founi yo e ki reyisi jwenn 4 dola ameriken sa a, ebyen lè yo pral genyen pou yo envesti, ebyen lè sa yo pral wè enpòtans 4 dola ameriken an, ok. Lè sa a, whatever plan moun nan va gen pou l aktive a, ebyen, l a fè yon soutraksyon, l ap mwense pa 4 USDT bonus lan, e rezilta a, se kòb sa a l a va genyen pou li envesti alafen. Mentnan, mwen fin ba nou kèlke detay sou, premyèman, etap denskripsyon, ok. Nou sot wè enskripsyon sou platfòm CQR la. Ok, tout swit apre nou wè, ebyen, kòman pou nou kapab rekeyi bonis 4 dola ameriken ke yo bay chak nouvo patisipan yo, ki se yon etap ki li menm sibdivize an 2 faz. Mentnan, kisa nou pral wè ansanm, guys? Nou pral wè kijan pou nou valide kont nou otomatikman nou fin enskri sou CQR. Kisa ki validasyon an? Se verifye yo pral verifye tout enfòmasyon ke nou te founi sou platfòm CQR la pou yo wè èske reyèlman enfòmasyon sa yo apateni a nou menm. Ok, jan n ap gade a la, sa se entèfas ki prezante otomatikman nou fin konekte avèk kont CQR nou. Entèfas sa a, se li menm ki toujou parèt an premye, e se la tou nou pral klike pou nou kapab pwosede a verifikasyon kont nou an. Kote nou wè pwofil la ye a, kote nou wè ti tonton sa ye anlè a, ikon nan, ok, ikon ki senbolize pwofil la, n ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, e la nou pral kòmanse wè opsyon de verifikasyon yo menm y ap monte. Rapidman, n ap wè genyen plizyè case ki pral afiche, e nan diferan case yo, nou pral mete diferan enfòmasyon, kòmkwa pa egzanp, nou pral verifye nimewo de telefòn nan, nou pral verifye email la, epi voye foto. Ok, donk se jan n ap gade nan telefòn nan la li afiche. Ok, nou wè 3 case. Premye case lan, kisa yo di w? Yo di w fò w genyen yon non d'itilizatè. Lè w fin enskri sou platfòm CQR la, fòk ou toujou kreye yon non itilizatè. Mwen konseye nou ke non itilizatè nou pral kreye a, se ta menm non nou deja ap itilize, ok, nan vrè vi a, ke nou deja te kreye email nou an. L ap pi fyab si nou fè l konsa. Dezyèmman, nou pral gen pou nou verifye idantite nou. Verifikasyon idantite a, kijan li fèt? Premyèman, ou pral voye nimewo NIF la, ok, nimewo kat idantite a, w ap voye l ale, ok. An nou antre l la, tankou pou ka pa m lan, kòm m ap fè l avèk ansyen rezidans ke m t ap viv o Brezil la, ansyen rezidans mwen an, kat de rezidans mwen an. Donk, mwen antre nimewo de rezidans lan la. Men ou menm ki ap viv an Ayiti, ou kapab antre nimewo kat idantifikasyon nasyonal la, ok. Aprè sa, ou pral genyen pou seleksyone foto kat idantite a. Donk, w ap voye foto fas lan, an bon franse, sa yo rele recto. Ok, yon recto de kat idantite a. Tankou w wè la, si w ap swiv byen, ou pral wè mwen pral voye fas rezidans lan ale. Donk, ki di fas, di recto an franse. Fòk nou pa janm voye tou lè de ansanm nan yon sèl kaz, ok? Pa janm voye de fichye nan yon sèl kaz. Se yon fichye pa kaz. Sa vle di yon kaz pou fas kat idantite a, sa yo rele recto a. Epi yon kaz kote ou pral ensere, ebyen, do kat idantite a, sa yo rele an franse verso an. Tankou w wè la, mwen pral voye verso kat de rezidans mwen an ale. N ale guys, donk la m ap klike sou verso a, ok, m ap ensere foto verso kat de rezidans lan nan kaz ki fèt pou sa a, ok. Donk an nou rekòmanse paske fò ta di mwen gon erè ki te pase. Donk la nou mete nimewo rezidans lan, nou pral revoye foto fas rezidans lan dabò. Ok, kounya la, n ale, nou pral antre l la. Nou klike sou fas la. An franse yo rele sa recto, m ap toujou di l pou nou. Se pa pleonasm m ap fè, men se enpòtan. La nou pral antre, ebyen, recto a. Sa yo rele an kreyòl do kat de rezidans la. Ok? Donk, lè nou fin antre do a kounya la, nou pral genyen pou nou fè yon foto ansanm avèk kat la. Mwen menm m te gentan fè foto a deja, men pou ou menm ki apèn ap entegre biznis la, fè yon foto ansanm avèk kat la, menm jan avèk pa m nan pou kapab voye ale. Wè la, m voye foto mwen fè ansanm avèk kat la nan men m, an nou voye l ale. Wè la, lè m fin voye l ale, kisa yo di m? Jan n ap gade a la, yo di m ke dosye m nan à l'étude. Sa vle di li en cours d'examination. Ok, sa vle di, ni non itilizatè ke m sot kreye a, se ni nimewo de telefòn nan, ni email lan, ok, ni foto dokiman yo, an se ki a trè avèk foto fas lan, do an, epi kote m kenbe kat lan. Sa vle di tout foto sa yo, tout dokiman sa yo, an reyalite yo en cours d'examination. Nòmalman, apre 3 zè de tan, ok, maksimal, yo ta sipoze voye yon repons pou ou. Kijan repons la ap afiche? Depi l fin verifye, n ap wè lè nou moute li make verifye an vè. Ok guys, m panse ke se la nou ta sipoze mete yon fen nan videyo jodi a. M panse ke sa ase pou jodi a. N ap gen pou nou wè tout lòt etap yo nan yon lòt pwochèn videyo. Pa bliye ke jodi a nou sot wè ansanm, premyèman, kijan pou enskri sou platfòm CQR la. Lè w fin tape CQR, cqr.com sou Google, ki entèfas k ap afiche. Apati de entèfas ki afiche a, ou ka fè enskripsyon. Dezyèmman, lè w fin fè enskripsyon an, ou pral wè ki entèfas ki afiche. E apati de dezyèm lòt entèfas ki afiche a, ou pral kapab fè rekiperasyon de 2 USDT. Men an gwo, y ap ba w yon bonis de 4 USDT ke w ap rekipere an 2 faz. Yon premye jou, w ap pran 2 USDT e yon dezyèm jou, w ap rekipere 2 USDT ki an total vin bay 4 USDT. Apre faz de rekiperasyon an, tout swit apre faz de rekiperasyon an, ki faz ki vini? Nou wè ke se faz de verifikasyon de lidantite. Ok, oubyen faz didantifikasyon. Nan faz sa, kisa w fè? Ebyen, yo tcheke pou yo wè èske reyèlman enfòmasyon ke w founi yo, yo apateni a ou menm. Kijan yo fè sa? Ebyen, yo fè l apati de yon non itilizatè ke yo pral mande w pou kreye, epi tou yon address, ok, yon email address. Apre sa, yo pral mande w pou verifye nimewo de telefòn ou, ok. Yo pral voye yon mesaj de konfimasyon ba ou, ni pa email, ni sou nimewo de telefòn ou. E pa la swit, yo pral mande w pou voye yon foto de pyès idantifikasyon nasyonal ou si w ap viv an Ayiti e kat rezidans ou si w ap viv nan yon lòt peyi. Gen 3 kez k ap afiche nan ka sa. Donk, kisa nou te wè ansanm nan kesyon verifikasyon an ankò? Ebyen, nan idantifikasyon an oubyen sa yo rele verifikasyon de lidantite a, depi nou fin antre sou pwofil nou, ok, depi nou fin klike sou pwofil la, N ap jwenn sa nan premye entèfas la. Premye entèfas la, lè w fin konekte sou sit la apati de enfòmasyon ke w te enskri yo, w ap jwenn yon paj ki afiche. Paj sa, se li menm ki rele entèfas la. Ebyen, entèfas la, w ap klike sou pwofil ou oubyen sou pòtal ou. Rapidman, w ap wè kibò pou verifye. E nan faz de verifikasyon an, lè w fin tcheke, lè w fin verifye nimewo de telefòn ou, email ou, lè w fin antre yon non itilizatè, ou pral wè gen 3 lòt case ki afiche. Nan case sa yo, premye case la, li konsiste a, kòmsi m ta ka di w, premye case la, li jwenn objektif. Premye case lan li menm li konsiste a l'envoi, ebyen, d'une photo de la carte d'identification nationale oubyen carte de résidence. Dezyèm case lan li menm, li konsiste a verso a. Sa vle di kat idantifikasyon ki nan men w lan oubyen rezidans lan, ou pral voye verso a nan dezyèm case lan, e pa la swit nan twazyèm case lan, ou pral gen pou seleksyone foto ou fè avèk kat idantifikasyon an nan men w oubyen kat de rezidans lan kenbe nan men w. E se apati de enfòmasyon sa yo ke ou pral kapab verifye oubyen sètifye tout bon vre ke enfòmasyon ou te founi nan moman enskripsyon yo, se de vrè enfòmasyon ke yo ye. Si dan le ka ou ou menm. E dan le ka ou ta ensere yon idantite ki pa pou ou, osinon ou ta voye yon movè enfòmasyon, sit la li menm li fonksyone de manyè otomatik, rapidman y ap anile verifikasyon nan pou kapab fè l yon fwa de plis. Mèsi a ou menm ki te pran le swen e le tan pou kapab gade videyo sa soti nan kòmansman rive jiska lafen. Ou menm ki poko abòne, n ap envite w fè sa kounye a. Ou menm tou ki apresye ide, ok, ki apresye sijè ke nou sot debat nan videyo jodi a, n ap envite w pou kapab like videyo a, ok. Pa ezite kòmante, pa ezite pataje avi w ansanm avèk nou, si w gen kesyon, si w gen sigjestyon oubyen objeksyon. Ok, e avan nou mete fen nan videyo sa, n ap di w ke ou menm ki konte envesti nan biznis la, fè afè w an granmoun, ok, ou pa bezwen ezite, ou pa bezwen pè anyen. Nan lavi fòk ou aprann oze eseye. E pi gwo regrè yon moun kapab gen nan lavi, se le regret de ne pas avoir essayé. M konseye nou eseye. Si nou pèdi, na konnen omwen nou te fè yon pa, nou te eseye fè yon pa an avan. Olye ke nou koute zanmi, fanmi k ap pale pou nou pa enskri, pou nou pa entegre, pou nou pa envesti, epi pa la swit, lè nou vin tande lòt moun ap fè lajan, lòt moun ap byen pase pou nou vin genyen regrè, ok? M konseye nou envesti, guys. Envesti nan biznis lan, mete tout sanfwa nou, konsakre tout tan nou, pasyans nou, lanmou nou nan biznis lan. Envesti piga w pè. E mwen menm m konseye nou, avan nou envesti, piga nou di kwakseswa moun ke nou pral envesti. Paske Ayisyen toujou gon move fason. M pap di Ayisyen non, m ap di lòm an swa. Depi nou te gentan eksplike yo ke nou gon biznis sou entènèt, ke nou pral envesti ladann, ap toujou gen de movèz ide, ap toujou gen de dout, ap toujou gen de movè konsèy. Antanke jèn, adilt, on moun ou fèt pou asime whatever desizyon ke w ta ka pran nan lavi. Mwen menm, mwen te pran desizyon pou m antre nan biznis lan, m konnen ke m te ka fè pèt. Men m te di tèt mwen ke, pe enpòt si m ta ganye ou pa, m pran desizyon m e fòk mwen asime l. Sizanka ou m ta fè yon pèt, m pa pral genyen pou m pral rakonte ni plenyen nan pye kwakseswa moun. Paske biznis rete biznis, lavi se yon chans li ye, fòk ou tante l. Ou dwe viv de jou an jou san ke w pa panse kisa k pral pase demen. Menm jan w ka ganye, se konsa tou w ka pèdi. E majorite sektè daktivite ki rann moun pi rich nan mond lan e ki rann moun rich pi fasil, w ap toujou wè se de sektè daktivite kote ke, ann ta di, nivo de risk yo, yo menm yo vrèman elve. Kote ki gen plis risk, pafwa w ap wè se la ki gen plis lajan. Sa m di nou an li valab ni pou sektè daktivite, ni pou diferan djòb ke yon moun ta ka egzèse nan lavi. Kidonk, an reyalite guys, si m ta gen yon dènye mo ke m ta dezire echanje ansanm avèk nou byen avan mwen mete fen nan videyo jodi a, se ta va oze eseye. Mete tout dout, tout pè de kote. Tout move konsèy ke yon zanmi li menm li ta ka ba ou, yon fanmi ta ka ba ou, pou lanse ou vè sa w renmen an. Ap toujou gen de moun k ap fè w konprann ke chemen ke w chwazi nan lavi se movè chemen osinon se chemen ki danjre oubyen ki difisil. Men an reyalite nou chak gon rèv. Gen nan nou ki gen objektif pou n vin bilyonè, gen nan nou ki gen objektif pou n vin vrèman selèb, swa nan mizik, swa nan art, whatever. Men whatever desizyon ke w ta kapab pran jounen jodi a la, pa kite ankenn moun enfliyanse l negativman. Paske se ou menm ki konn kisa w vle, se ou menm ki konn kote w sòti, se ou menm ki konn kote w ye aktyèlman e se ou menm tou ki konn kibò w rive. Chak moun n ap gade sou planèt la la, yo te vini sou tè a pou kont yo, e m si e sèten ke nou prale pou kont nou. Tout moun k ap konseye nou pa antre nan biznis la, lè na va gen yon jou pou nou mouri, moun sa yo p ap antre nan sèkèy la avèk nou. Lè na va genyen pou n marye, moun sa yo p ap marye ansanm avèk nou. Se yon fason pou m di nou ke tout gran desizyon ke w ap pran nan lavi, ou sipoze pran l pou kò w. Yon jèn filozòf, yon jèn entelektyèl, ou sipoze an mezi pou reflechi. Ou sipoze gen l'art de raisonner, l'art de bien voir les choses, l'art de se positionner par rapport à telle ou telle situation. Donk, se an fonksyon de tout sa yo, n ap kapab reflechi byen san ke nou pa bezwen yon moun ki pou ap dikte nou, ki pou ap tite nou, ki pou di nou se tèl ou tèl desizyon nou sipoze pran nan lavi nou. E sa ki pafwa ta kapab konsidere kòm etan yon trè, trè move opsyon. Opsyon kòmsi lè w pral remèt yon moun tout sa w ap panse, tout sa ki vin nan tèt ou, tout sa w anvi fè, tout sa w dezire e tout dout ou gen epi pou moun nan pral konseye w, pafwa li pa yon bon solisyon. Ok, paske nan minit menm ke m ap pale avèk nou an, gon bagay enpòtan ke nou dwe konnen tou, se ke lè nou ap pataje ide nou ansanm avèk moun, yo vin konnen vi prive nou, yo vin konnen kisa k ap pase nan tèt nou, tout rèv nou, tout objektif nou. Pafwa sa ka lakòz yo tann gwo pyèj pou nou. Paske yo toujou di, se moun ki te pi bon zanmi w ki vin ènmi w. Kidonk, medam, mesye, pran le soin et le temps, premyèman pou gade videyo sa e pou reflechi avèk konsèy ke m ba ou nan fen videyo a, pou kapab chita, pou di bon, èske vrèman platfòm lan, ebyen se fwod, èske vrèman se vòl, èske pa gen yon chans, ebyen efektivman, menm jan tout moun jwenn yon chans y ap fè lajan, èske m pa ka jwenn yon chans tou? Èske se mwen menm ki ta pi devèn pou m ta envesti yon kòb epi pou m ta fè pèt? Ok, poukisa m pa ka fè lajan menm jan ak tout lòt moun yo sou entènèt la? E si ta gen yon pèdan, poukisa se mwen menm pou l ta ye, poukisa l pa ka yon lòt moun? Èske se mwen menm ki pi so oubyen èske se mwen menm ki pi enbesil? Èske se mwen menm ki pi an reta de faz? Fò w poze tèt ou kesyon sa. E de la etan w ap kapab wè ki desizyon pou w pran. Mwen envite w vini jwenn mwen nan biznis la. Prete m konfyans ou, prete m atansyon ou, prete m volonte ou. E konsa, n a va siyen yon akò ansanm. E m a va di w tou, byenvni nan biznis la, byenvni nan grand famiy CQR la, byenvni pami moun ki te pran grand desizyon yo, bòn desizyon yo. E se konsa, disi kèlke tan, disi kèlke ane, lè zanmi w yo a va gade ya wè w ap fè pwofi, ya va gade yo wè w ap fè pwofi, w ap fè lajan, w ap achte machin, w ap achte kay, w ap evolye, w ap pran ekstansyon. Lè sa yo menm yo pral bezwen antre nan biznis la. M imajine ke lè sa li kapab deja two ta pou yo. Petèt ke platfòm nan gendwa pa egziste ankò, petèt ke yo gendwa pa vle pran moun ankò. Tout bagay nan lavi, fè l on fwa. E se karakteristik sa gran boksè yo genyen, gran milyonè yo genyen. Lè w ap deside, w deside on fwa. Pa gen de desizyon, ou deside on fwa. Ou fè yon sèl chwa. E pafwa se yon chwa ke w te fè ki pral rann ou rich, ki pral rann ou milyonè. N'oubliez surtout pas que le choix, c'est le petit secret, ok, qui va nous permettre d'ouvrir la porte derrière laquelle se cache une infinité d'idées et de paroles. Donk, medam, mesye, sur ce, m ap mete yon pwen final. Tout lòt sa nou pa t di nan videyo sa, n ap gen pou nou di yo nan yon pwochèn videyo. E se sur et certain ke nan pwochèn videyo ke m ap gen pou m prezante nou an, n ava pale de kijan pou moun efektye depo, transfè, epi retrè sou platfòm CQR la. Ki li menm se yon platfòm ki genyen 13 an degzistans, 13 an depi Ayisyen ap fè lajan sou li, 13 an depi l ap bay bon sèvis sou beton an. E m ap note sa pou nou avan m fini, se pa sèlman platfòm CQR la ki egziste kòm platfòm denvestisman online. Gen yon enfinite de lòt platfòm ki fyab, ki rantab, ki egziste. Se pa tout moun k ap vle pataje ide sa ansanm avèk nou, men mwen menm m ka pran le tan e le swen pou m site kèlke avan m met fen nan videyo a, tèlke Pocket Option, gen Dongsen. M ba nou de sa yo guys, e nan yon pwochèn videyo m ap vin a plis lòt platfòm ki egziste ki ka pèmèt ou fè envestisman online. Ok, se la nou dwe mete yon fen, mèsi. Se zanmi pa nou an, merci de nous rester fidèles. À la prochaine.